Peyi m lòk. Peyi m lòk fè m chita m pa ka al lekòl. Peyi lòk fè ti machann fresko, machann pate, machann fritay, machann ji a fig, machann bwè, machann spageti, chofè kamyonèt, chofè bis, chofè taksi, ti mesye chan yo tout ap mal fonksyone. Peyi lòk fè pwofesè pa ka al travay pou bay lakay ti lamanjay. Fristrasyon peyi lòk fè m pote kèk konsèy san fòs kote. Prezidan Jovenel, ou panse w te bay ti jan an pa respekte non. Kouran 24 sou 24 la pa respekte non. Pouki dola 50 lan toujou ap bay, epi nou kanpe koze lekòl gratis la. Jodi a sou gouvènans ou an, sèl sa ki ti kras respekte, se libète dekspresyon. Yo trete w de pentad, yo trete w de dinozò, e se menm libète sa wi ki fè Ti Roro chita ap pale de gè sivil pou l ka kore w. Jojo, bay Ti Roro yon diksyonè tande pou l ka konn kisa yo rele yon gè sivil. Senatè Youri ak Lambert, èske se paske yo di nou se animal politik ki fè nou vle konvèti peyi m kote nan tan lontan ki te pèl dèzantiy tankou yon jungle pou fè pèp pase mati? Mesye li lè pou n chanje estrateji politik akayik sa ki pa janm pote fwi. Senatè Don Kato, atis pa m, aktè pa m, mwen renmen w anpil, mwen raple m nan I love you Ann, pè demen rantre poze w kesyon. E, jèn gason, sa w fè alè sa w pa al lekòl? Ou te di l ou fini lekòl, se nan dezyèm ane fakilte etnoloji ou ye. Imajine w si yo te bloke lekòl nan tan pa w la, an verite jodi a ou pa t ap yon djed ak kòl pou ta vin senatè epi pou madanm ou Ann ta majistra. Se vre revandikasyon yo jis, yo gen enpòtans, yo gen enpòtans vre wi. Men, pouki n pa t fè l pandan vakans? Senatè Benoît ak Senatus, nou chonje koze salè minimòm nan? Nou chonje koze zokiki a? Se sa yo wi ki te mete nou nan palman. Nou pa t bezwen menm fè kanpay. Jodi a, n a sezi wè, menm azèk kazèk nou p ap ka ye, tèlman nou pa regle anyen k serye. Chonje byen, kreyon pèp la pa gen gòm. BIC, Jean Jean Rosvel, Belo, Blaze One, onè respè pou nou mesye. An pasan Blaze One, nèg yo te fè w repons ak lèt konsyans ou an? Polisye, anpil nan nou antre nan lapolis nan lide pou n fè tèt nou jistis, detan nou bliye deviz nou ki se pwoteje e sèvi lavi e byen chak sitwayen san patipri. Izolan, kontinye fè zèv tande, pou zèv yo di w fè. Jodi a si ta gon eleksyon, se pa kenpòt nèg ki fè syans politik non k ap ka bat ou. Se nan sans sa wi Ti Simòn te kase dyòl madam Maniga nan deba. Oyè oyè, Izo, ti machann tenis sandal la p ap janm bliye w. Tony Mix, jenès la renmen w, li vle w, plis ke 6 an ap mennen. Ou ka fè l retire pantalon an sou tèt bouda l wi, pou mete l nan senti l kòmsadwa. Doktè, ou gen pou misyon pran swen sante ak lavi tout moun, kit ou rich, kit ou pòv. Pa yon doktè chalatan, mechan, malgre ki konnen malad la mouri, k ap refere paran pwòp famasi pa yo pou achte medikaman byen chè, byen chè wi, pou granmesi. Sa se mechanste l ye wi mezanmi. Si nou pa bay pitit sòyèt la chans pou l vin doktè, si nan plas yon diksyonè nou ba l pito yon revòlvè, kisa nou te vle l fè? Kote l deja 11 è li poko ka pran yon ti pen ak bè. Pouki nan Alo Lapolis lè yo kenbe pitit yon gran plantè, yo rele l kidnapè. Men lè se pitit malerèz, pitit sòyèt, yo rele l chimè, vòlè, kadejakè. Pitit sòyèt yo bay revòlvè, pouki nou pa chanje chimè a an bon revolisyonè, pou n dechouke tout sitirè malfektè ak palmantè. Timoun nan ap fè dezyèm ane fondamantal, li nan koze ajounen. Retire sètifika ak reto ofisyèl. Se sa k fè nou gen tout bèbè sa yo wi kòm palmantè, minis, direktè lekòl, nou mechan anpil. Mèsi.